Se matant Rosemary k sot joure m la, di m on pakèt betiz san m pa fè l anyen. Sèl sa m konnen, nan bouk la sèl ou m genyen, m ap adrese w kanmenm. Adrese m nan kisa? E 6 mwa w gen depi w dwe m wi, m bezwen al achte komès mwen, m pa ka al achte lè w ap vin di m pran pasyans. Papa m la wi, men mesye Simon, li pa ban m regle anyen pou li. Men pou bò kote pa Rosemary, se pa m m ap pase. M pa vann anyen depi m maten non, senpleman on grèl ti kòsaj mwen vann. Se sa k fè m pa t ko ka vini. Que Dieu la même te bénisse, hein. À la prochaine, grand frère. Defwa menm manje nou pa ka manje. Yo gwa li timoun lekòl yo sa non. Kan se kwal dèyè de ti galon dlo, ou pa janm vini, m pa t fout di w m bezwen dlo a pou m sèvi. La vie de Clarisse. Ebyen m byen regrèt sa pou ou. Dayè m te tou pale w, m pa gen sans sipòtab pou m pase mizè avè w ankò. Mouche fè wout ou ban m kay mwen. Dayè m te tou ranje ranyon lan yo la pou ou. Pako, de ki ranyon w ap pale la? Men, men ranyon an. Oh, sa k ap pou la Rosemary? E pa w mete m deyò? Ou te vin jwenn mwen m tou granmoun lakay mwen. Deyò, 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 ban m kay mwen! Ki fè Rosemary, ou mete m deyò vre? Poukisa la? Poutèt m pa ka ba w lajan pou fè komès? Men, Rosemary, w a sonje, se pa konsa m te ye. W a sonje tou, lè m te gen mwayen nan men m, kijan m te konn ede w, kijan m te konn jere tout bagay, ba w tout sa w gen bezwen. Se pa pou m repete w non, men se malonèt ki mennen repwòch. M te konn fè anpil byen pou ou, fò w sonje yo tou. Ou pa gen anyen w t ap di ankò? Se deyò wi m di n mete n. Ban m lakou m ale, bann move plan. Enben oke Rosemary, tout sa k rive se pou yon rezon. Sa w fè m jodi a fè m aprann nan nivo fanm engra. Menm lè se pa nou tout, men anpil nan nou pa gen rekonesans menm. Si jounen jodi a ou ka imilye m, mete m deyò lakay ou, se lavi. Kiyès? Kiyès moun sa? Anyen pase nou medam? Bon m mande kiyès nou pa reponn. M pa tande si w pale avè nou non. Ni mwen tou, m manke di genlè pa gen moun la wi. E sa w ap fè la? An, m ap lave kèk grenn rad la. Fon ti tann mwen medam, m pral dèyè chèz pou nou. Nou p ap rete non Eva. E nan kou enfòmatik nou prale? Epi m di Loriane tou pase lakay ou. Ok, m kontan sa. Se mwen wè w pa vin lekòl, m pa tande w ditou. M mande Lori kisa w genyen li pa vle di m. Pandan m pral nan kou a, m di m ap tou pase lakay ou pou m vin konn kisa w genyen. Poutan mwen pa gen yon twò gwo pwoblèm pase sa non. Pou afè lekòl la, m pa pral lekòl ane an. E m pa gen kouraj pou m di moun poukisa m pa prale. Ey ti pitit, kot manman w? Manman m pa la non matant Gladys. Manman w pa la? Kòman manman w pa la? Bon l konnen m gen randevou avè l li vire do l li soti. Li pa t kite yon kòb nan men w pou mwen? Manman m pa t kite lajan pou m te ba w non. Kisa? Li pa kite lajan pou mwen? Li konnen m gen randevou m vin dèyè lajan m li vire do l li soti. Ou wè jodi a la e lapolis k ap vin dekole m la. L achte afè m nan men m li pa vle peye m li vire do l li soti. E konnen l pa konn kiyès mwen ye. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Manmi m ap peye w wi. Dayè se nan mache mwen m ale pou l ka peye w. Ou pa bezwen joure non matant Gladys. Kòman pou m pa joure a? E 6 mwa manman w gen depi l achte komès mwen nan men m li pa vle peye m. Li ban m randevou sou randevou. Sa k pi mal la l joure m sou li ankò. Ou wè m gen 2 moun ki dwe m biwo a. M pral dèyè kòb la la. Lè m retounen di l piga zo, piga pikan. E konnen l pa konn kiyès ki Gladys la. Ou wè jodi a m ap desann kilòt mwen sou li. Gad jan madanm malelve mesye. Li parèt la li wè moun kanpe menm bonjou li pa di. Vava manman w pa dwe annafè avè l non. Paske dam sa ka fè manman w wont nenpòt kilè. Humm tèt chaje. Ebyen m ale wi Vava. Madanm, pran kouraj. Lè m sot nan kou, m ap vin kote w pou m di w yon bagay enpòtan. Ebyen oke pa gen pwoblèm. M ap tann ou lè w vini wi. Mèsi wi medam pou vizit la. Dakò Vava, bòn joune. Woy, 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 woy. Fon ti tann mwen la, Clarisse. M gon twalèt ki prèske tonbe sou mwen la. Met valiz yo atè m ap vini. Nan raje sa papa, pa gen koulèv? Ah, zafè! Sa w ap fè la Clarisse? Kote w pral a pil valiz sa yo? Mwen pa pou kò m non mesye Simon. Se a papa m mwen ye wi. Li gen yon twalèt kenbe l nan tranba raje a m poko wè l. An, m wè w avè pil valiz sa yo. Mwen panse se sove w sove, yo pa wè kote w fè wi. Non se pa sa ditou mesye Simon. Se Rosemary ki mete papa m deyò wi. Rosemary mete Roger deyò? En en, kòman Rosemary fè mete Roger deyò a? Sa k pase menm? Poutèt papa m pa gen lajan pou l ba l fè komès, li pran ni rad mwen ni rad papa m, li voye yo deyò epi l di ba l kay li blanch. Pou sa Rosemary mete Roger deyò? Ebyen, sa l t ap chache al jwenn li wi. Ah Simon, ou konplis tande, ou konplis. Se pa ni de, ni twa moun ki fè Rosemary mete m deyò a, se ou menm. Gade, dekole do w bò pye m, se mwen ki te foure w anba Rosemary a? Bon, se pa sa sèlman pou l te fè w non. Lè nou tout te konn ap pale w nan bouk la, yo di w piga w foure kò w anba Rosemary. Sa w te konn di? E pa ou ki te konn di konsa, O, sa w pa vle wè a se li y ap wè? Apa kounye a w wè l, men rezilta wi. Monchè Simon, se ou k fè sa. Se lè m te mande w prete lajan pou m te ba Rosemary a ou te ban m li, jounen jodi a li pa t ap mete m deyò. Ou fout konplis! Nan kisa m konplis la? M te konn fòk pou m te prete w lajan oubyen ou te ban m kenbe w lajan pou ou? Apiran, m poko janm wè yon jèn gason sanwont tankou w pa gen nen tankou w non. Men podyab, kè m fè m mal pou Clarice ki pa gen ni manman ni papa. Konprann ou Simon, pou m la m poko mouri ouvè don ou di Clarice pa gen papa. Sa m di a e pa vre? Pou gen yon bèl grenn pitit fi konsa ki ka leve w atè a demen pou w pa pran swen l, pou w kite epav manje grenn jo pito? Ou panse si Rosemary te bon moun, se ou ki t ap jwenn li? Pou poko gen menm 1 an marye ak yon fi, pou l gentan flanke w deyò kou chen? Hein? Ase Simon, ban m tèt mwen tande! Pa vin deranje m plis ke jan m ye a. Ann ale Clarisse. Mwen p ap kache di w Roger, ou fenk kare regrèt. Pase m konnen yon jou kanmenm w ap gen bezwen Clarisse. Mika? Mika wi? Lètil manman. Al pran bokal pomad la ak peny lan pou m penyen tèt ou. Talè manman. Kòman talè a? Sa w ap fè konsa? Fè sa kounya timoun! Alo? Alo? Wi alo. Ou konn yon madam ki rele madam Monique? Ou rekonèt li? Wi mwen konnen l wi se manmi m li ye. E ou menm kiyès ou ye? Pa gen kesyon sa pou poze. Manman w lanmen nou. W ap pote 150 000 dola vèt pou n lage l. Kisa? Kòman pou m ba w 150 000 dola pou lage l la? M pa konprann. Talè w ap konprann. M ba w 5 jou pote lajan sa ban m. Ou wè si 5 jou sa pase ou pa pote lajan sa ban m, w ap jwenn kò manman w Titanyen. Nou pa gen mòg la. Mezanmi, nou genlè kidnape manman m. Oh papa Bondye! Silvouplè mesye ou ka fè m tande vwa l? Poze tout kesyon sa yo. Dèyè bouch manman mari l pa ka pale. Ok? Mezanmi mesye m pa gen lajan non. Kote m pral jwenn 150 000 dola sa m ba ou a? Mezanmi, manman m son malerèz li ye, papa m mouri. Pitye pou nou non, silvouplè. Sa e bagay ki gade w. Degaje w nan 5 jou pot lajan ban mwen. Sinon, nan 5 jou vin dèyè kò manman w ti tanyen. Wa rele m si w vle. Oke? Alo? Alo? Kounya Woje, pou m gen 8 jou m voye nouvèl ba ou, m di w m bezwen w, ou pa menm konn sa pou m fè, ou pa janm vin kote m. Bonjou matant. Bonjou Clarice. Sista, e pa fòt mwen non cheri, ki fè m pa t vin kote w. Se tan m pa genyen konsa wi. M konnen w ka fache, men ou pa bezwen fache tande. Mwen menm, m pa fache non chèf, men ou pa gen sans de responsablite lakay ou ditou. Lè yon moun di w li bezwen w, si l pa gen pou l ba ou, li gen pou l di w. Wi, ou gen rezon sè m. Ebyen men mwen wi. M pa bezwen w ankò non, lè m te bezwen w lan gentan pase. Apa w ak malèt, valiz. Ah sè m, fò w nan pwoblèm. Okontrè, se kote w m vin la. Ou menm Woje, ou pa janm pa nan pwoblèm, kounye a, ki pwoblèm toujou? Sa mande pou m ta fè yon ti chita sista, paske pawòl yo anpil. Oh! Apa atò chita Clarice, men chèz ou pitit mwen an, chita non. Wi sè m, rezon ki fè m vin kote w la, ou konnen se sèl ou m genyen, m pa gen frè. Si m gen yon pwoblèm, se kote w pou m vin avè l, pou w ka ede m nan fason pa w. Ou ka remake mwen vin la avèk tout Clarice, tout valiz, tout malèt. Se yon refij mwen vin chèche. Paske vin rive yon moman, m pa ka sipòte Rosemary menm ankò. Sa w di m la? Lamesi a, Rosemary pa vle wè Clarice ditou non. M pa konn sa timoun nan fè l. Li konn fè manje Clarice la, li separe l sou li, li pa ba li non. Oh! Se mwen k ap di w. Wè m vin rive yon kote m tèlman pa kapab ankò, m oblije mande l kite. Sa w di m konsa frè m, kite gentan met pye? Bon, lamesi a, m oblije fè l konsa. Paske m p ap dakò nan okenn sans pèsonn fè pitit mwen abi ni fè l pase mizè. Se poutèt sa m mennen Clarice ba ou la fè detwa jou ansanm avè w. Detan mwen menm, m ap debouye m. Li mèt se an pay! M ap fè yon pyès kay nan lakou anba, m ret a pitit mwen. Frè m, m pa ka refize w, ni tou m pa ko ka di w anyen. Paske jig ou pa la, ou konnen lè w gen mari, gen de desizyon ou pa ka pran pou kò w. Si se te pou mwen, m t ap deja pran l, men kòm mari m pa la, lè l vini, m a pale avè l, m a ba w yon repons. Mwen konprann sa w di a wi, men pa bliye, se gran frè w mwen ye, se matant timoun nan w ye. Nan okenn sans, mari w pa ka enpeche w ede yon ti fanmi w ki nan pwoblèm. O o lamesi a, kèlkeswa jan sa ye, Clarisse ap fè detwa jou avè w paske m pa gen lòt kote m pral mennen l. Al jwenn Clarisse non Mika, al fè ti pale avè l. E ou menm, sa w pral fè? Ou pa bezwen enkyete w pou mwen sè m. M ap defann tèt mwen kanmenm jan m kapab. Okontrè, se yon lajan m pral dèyè nan men Claude la kounye a pote ba w pou w ka jere ti manje ak lòt ti bezwen Clarisse pou mwen. Detan m ap pale avè w la, ban m ale pito paske m pa ta swete Claude gentan sòti. W ap vini kounye a papa? Wi talè m ap tounen. M pral dèyè lajan pou t ba Lamèsi a fè manje ba ou. Lamèsi a, lè m vini n a pale. Oke, m ap tann ou. Mika, ede Clarisse met valiz yo anndan. Depi a 10 zè w soti, ou di w al gade yon travay. Kounye a w ap rantre, sa t ap rive konsa ditou. Kòman, m pa granmoun? M a vini lè m vle. La men sa, mwen w ap chèche gen pwoblèm avè m? O, sa k ap pran w la? Kisa m fè w Jigou? Ou di kisa w fè m? Hein? Konbyen fwa m pale w m di Woje pa dwe pile kote m rete? Dayè se frè w li ye, m pa ka di w pa pale avè l. Lè w wè Woje bezwen w, oubyen w bezwen Woje, w ap sot deyò pou w al pale avè l. Yon moun pa ka joure malfèktè, yon moun di m tout sa k sot nan bouch li, pou l ap vin pile kote m rete. Pou mwen m ap rantre la, m wè Woje sot nan lakou m, sa sa di? Ou pako parèt la se pale anpil ou vin fè, dat yon bagay pase, ou kenbe Woje sou kè w toujou, ou pa konn padone w menm. Bondye pap dakò avè w non nan sans sa. Ah, si se pou sa, m mèt peche. Ok, m konnen e frè w li ye w ap toujou pran defans li. Men yon dènye fwa m ap pale w. Pale Woje, pale frè w la mwen pa pile lakou m nan ankò. A bon antandè, salut! Pa gen pwoblèm ak sa w di a, men Woje se san m li ye, si l gon pwoblèm se kote m pou l vini. Epi m pa dakò pou si m malad la pou Woje pa ka vin wè m akoz de ou. Sa pa fè sans. Okontrè, se pwoblèm li gen la. Pitit li al mennen l vin fè de twa jou ansanm avè m. Ki bò w la a? L al mennen timoun li an? Ou pa menm tann mwen vini pou mande m si m dakò? Kòman m pa konprann ou? E w gason kay sa ki dwa w? Kòman ki dwa m nan? Kit ou vle, kit ou pa vle se la l ap rete. Dayè se ak papa timoun nan w gen pwoblèm, se pa ak timoun nan. Epi tou, se matant timoun nan m ye, m pa ka refize l. Se la l ap rete. Bonjou tonton Jigou. Demaske w sou mwen. Kote w konnen m?